Pou n kòmanse, se prezante kondoleyans nou a nasyon an, premyèman, dezyèmman, a fanmi viktim dènye moman sa yo, pli presizeman fanmi Mèt Monferrier Dorval ki tonbe anba bal asasin yon kantite moun, jan m toujou di l chak jou, fòs fè nwa yo, yo pa chome, yo retire lapawòl nan bouch Mèt Dorval. Mwen vle di tout zanmi, tout fanmi, kòlèg Mèt Dorval sa jodi a, ke krim sa a se yon krim de two. Lè m di se yon krim de two, gen dispozisyon ki pran jan jodi a, li te ozanviwon de midi lè mwen fini asiste yon CSPN e m konnen gen anpil travay k ap fèt pou m mete men nan kòlèt otè dirèk krim sa yo e otè entèlèktyèl yo tou. Paske li pa posib, li revòltan, li enkonsevab pou ke non peyi se moun k ap pwone culte de la pensée unique non peyi kote sitwayen yo, gwo entèlèktyèl, moun ki konnen yo, pa menm gen dwa pale. Li pa posib. E se pou sa, nan CSPN jodi a, Premye minis lan, mwen te mande l pou ke ankèt sa yo, krim ki fèt pandan dènyè 48 è sa yo nan peyi a, e lòt krim ki fèt deja nan peyi a, pou ke ankèt yo, yo abouti. Paske li enpòtan pou ke limyè fèt sou lanmò Mèt Monferrier Dorval e lòt sitwayen ki tonbe anba bal asasin, dè asasen, pandan dènyè 48 è sa a. Mwen wè se tankou gon deklanchman ki fèt, yon defèlman de machin ensekirite a depi, je dirais, jeudi dernier, se sa PM, lè ke yo asasine yon antreprenè, yon òm dafè koni sou lali. Lè nan aswè yo asasine yon jounalis, e answit premye minis lan enfòme m de asasina yon pwopriyetè de night club nan Petyonvil. C'en est assez. E se pou sa mwen di l nou pral batay pou ke lajistis ak lapolis yo jwenn mwayen nesesè, paske pou yon misyon, il faut des hommes. Fòk gen estrateji, men fòk gen mwayen yo tou. E se pou sa m vin di pèp la jodi a, au plus haut niveau de l'État, nou deside pou mete les moyens forts pou ke lapolis nasyonal avèk lajistis yo kapab travay pou met men nan kòlèt bandi sa yo e pou met men nan kòlèt tou otè entèlèktyèl krim sa yo.